pitit mwen an ki pa two byen, epi, bon, m konn se yon bon moun ou ye. Epi m di, bon, èske ou pa ta ka, paske nou pa gen kòb pou n ta ka peye bis, ou konprann, oubyen menm rele anbilans. Epi patnè m nan, misye al travay, misye pa la, misye konn prete m machin li an, misye pa la, kounye a m di m pa konnen si ou pa ta ka, silvouplè, ou ka gentan al depoze m lopital a pitit la, paske pitit la pa bon menm. M pa konn si w ka fè sa pou mwen silvouplè. E sou ki machin? Ti machin ou an, tanpri. Se pa machin, lè m ap sot travay lòt jou w t ap trete m nèg sal, m pa janm pa sal, e machin nan ti bwat fresko, m di w machin nan an pàn pandan m ap sot travay, ou di machin sa pa ka pa an pàn, e koulè do rat sa, kounye a w bezwen ti machin pou w al fè ki pou al lopital. Zanmi m, pa ale, rete gade videyo sa jouska lafen ou pap regrèt. E swiv platfòm nan pou pa rate onkenn videyo. Monchè frè pa m, fredi a kòmanse vini rèd la papa. Ah, depi avan yè lap ban nou fredi la wi. Se bagay yo di. Misye menn, misye e tankou yon ayisyen menn, misye pa janm gen anyen serye sou li non menn. Misye toujou byen lèd wi menn, byen sal wi menn. Bon, ou konnen, a di dèfwa ou pa gade moun nan sou aparans, ou konprann, dèfwa ou ka wè moun nan konsa, se yon bagay ki detèmine. Sa gen la mesye? Poze, vin pale w vwazen, vin pale w. Pale vit mesye, m prese. Kòman w ye la? Kòman ou ye? Mwen byen. E. Men nou pa gen pwoblèm avè w, poukisa w reponn nou konsa, ou rape nou? Pale vit mesye. Monchè, e, m te gen sa pou m te di w pandan kèk tan menn. Wi. Plizyè fwa m wè w ap pase la, bagay ou sot travay, nou menm nou toujou kanpe la, n ap fè ti pale. M wè w toujou menn, kòmsi ap pase avèk yon seri de rad sou ou menn, byen sal menn. M ka konprann, ou sot travay, ok, fò w travay, men ou pa t oblije menn avèk menm rad travay la tou sal menn, kòmsi pou w ap mache nan lari a. Ou konprann? Sa e fè pale ayisyen mal menn. Poko, ban m di w yon bagay. An, kounye a la m sot travay, ou rele m la pou vin derespekte m, manke m dega? Non, se pa sa. Imajine w, nou antanke Ayisyen, gade kòman nou ye, wè. Yon bèl ti tenis nan pye m, misye gen yon bèl ti tenis nan pye l, wè sa nan 5 a 600 dola. W ap travay. Ou te ka fè tèt ou plezi tou, men ou met yon ti rad sou ou byen nòmal. Ou pa t oblije ap mache byen sal. Ban m poze w yon kesyon. Kote w konèt mwen? Non, e lè w toujou pase men kay ou e la n rete sou katye a. M ka pale avè w, Ayisyen w ye. La m toujou pase, men ou wè m gon dyalòg ansanm avè w, mwen di w pou konsèy ou wè ou pa ka kite yo pou tèt ou. Gade m frè m, lè w pa konèt yon moun, ou pa monte sou moun nan ou pale nenpòt jan w jwenn tande frè m. Mwen la, m pase, wè men m rele m pa rele nou, rele m jis pou vin eskandalize m, mwen sal, kòm ou di se travay m soti, ou wè se travay mwen soti. Ya, men, kòmsi rad ou travay la ou pa t oblije kòmsi tou kite l sou ou, gade m wè sa pye w ap vini, bay, kote, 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 kote ti machin ou an, bay, li plede ba w, li plede pran pàn nan men w, kòman, pase, ou ka chanje ti machin sa tou, lè nou se Ayisyen gen de efò fò nou fè yo. Bon, an palan de sa tou, machin ou wè la, se li menm ki fè tout ti vire tounen m. Pa pèmèt ou pale de machin, paske lè m bezwen al evakye aktivite m, se avè l. Lè madanm mwen bezwen al yon kote, al fè ti mache l, se li menm ki mennen l. Mwen mennen timoun mwen lekòl avè l. Mwen al travay avè l. Se ke machin nan, li pa gen anyen kòm kritik ou pral pote sou li. Dabò, ki fè w wè m vin a pye a la, se machin nan ki an pàn dèyè anba la. M pa wè, m pa pèmèt ou ap pale de mwen, frè m. Ou wè sa m t ap di w la? Non, men machin nan an pàn. Ti bwat fresko sa, frè pa m. On ti kounouk bagay tankou se on ti rat, menn. Twa moun pa ka antre ladan l. Si w ap travay, menn. Mesye, n ap travay, n ap sere kòb pou ki? Ou ka fè sakrifis, menn. Olye machin ap plede ba w pàn, ba w pàn, w achte yon bon machin, menn, w ap travay, menn. Se la m ye avè w, wi, menn. E vre? Wi. Ebyen, mwen, ti bwat fresko m nan, kite l avè m, se pou mwen l ye. Ou menm ki gen limouzin, ki gen kadilak, rete avèk kadilak ou. Mwen se ti bwat fresko a m ka genyen. Se avè l mwen rete. Mwen satisfè avè l, mwen konfòm avè l. Men pa gen pwoblèm frè pa m, paske si yon moun wè w ap mache sal nan lari a konsa, l ap di Ayisyen pa jere tèt yo. Sa fè nou menm antanke Ayisyen, m te chwazi di w sa konsa, ou menm pou te ka konprann. Kòm m wè w pa konprann, enben pa gen pwoblèm. E pa m pa konprann non, e epav nou chita ap fè nan lari a, ap kritike moun k ap travay, moun serye, a vle di se rad travay la ki gen enterese w, mwen sal, men e travay mwen sòti, se nan mason m ap travay, kòman pou te vle wè m, pou te jwenn mwen chèlbè pwòp? Ah vwazen, gen yon bagay ou di la m pa dakò non, moun serye nou menm se moun serye nou ye, pa panse ou wè nou la chak nou pa sou travay, nou menm nou gen dwa ap travay leswa, travay lajounen, ou konprann, men sa pa mache. Chak jou nou la, vle di, men menm si tankou nou lè nou pa travay, nou pa jwenn yon lòt bagay pou nou fè, menm se chita nan lari ap siveye moun, moun ki byen, moun ki mal. Men son konsa yo ta pote pou ou, pa gen pwoblèm, nou pa pale avè w ankò lè nou la, ok. Mwen sot travay frè m. Mwen sot travay, m pa gen pou m rete chita ap pale ansanm avè moun ki pa gen anyen pou fè. Sa gen afè nou ye, yon pakèt bann tinedjè, kritike moun, sitwayen nan zòn nan. Enben ale non frè m. Rete jan w ye a. Mesye. Konsèy la ap chanje w ok. Derespektan sa mesye. Ah konsa, enben frè m ann ale non frè m. E konsa, ou pa pale ayisyen sa yo frè m. Kite yo mache sal pou yo pale yo mal. Wè se sa l ye. Men pit la tounen malad ankò, tounen menm jan ankò, on fyèv sou li, l ap touse, menm on ti medikaman, on Tylenol m pa ka achte bon pitit, m pa gen on dola andedan kay. Menm si m ta rive la nan ijans lan ansanm avè li, m pa ka gen 3 dola pou m peye on bis pou m desann anba ansanm avè li. Tout jounen w ap mache w chita nan baz. Li di m bagay sa tounen pran pitit sa la ankò. Antanke gason, mwen menm ki fanm m ap debouye m pou m jwenn si m jwenn yon bagay nan peyi pou m degaje m pou m fè yon bagay, men ou menm ou pito ap mache nan baz, mache achte tenis chè, mache achte soulye chè tout kote. Kòman pou m mache sal nan lari a? Pa mache sal nan lari a, men gen yon seri de bagay yo gen lè pou fè yo. Yo gen lè pou fè yo, fò tann lè pou fè yo. Kounye a imajine w men pitit la ap touse menm yon Tylenol m pa ka achte pou li. M pa gen tan pou m fè yon pakèt pale anpil avè w la. Tande non! Poukisa w pa al pale a vwazen an, li gen yon ti machin la, li menm si l ta ban nou yon woulib lage nou nan ijans lan la avèk pitit la. Ki vwazen sa? Vwazen ayisyen ki rete devan kote nou an la, ou gentan pa konn vwazen an? Ou tèlman pa chita, ou pa gen, ou gentan bliye tout. Ah mwen m pa, ki kote m ye? Se pa e deyò m toujou kanpe mwen menm ki kote m ye? Moun sa yo afè yo fin regle. Ou menm ou fèk vini nan yon peyi. Ou pa ka fè menm jan ak moun ki te la deja. Kay poko peye, anyen poko fèt, pitit malad ou pa ka achte yon ti konprime ba li. Al wè si w ka pale a vwazen an pou wè si l te ka lage nou mwen menm m pa pral nan pale avèk vwazen ayisyen sa yo, men lè w mande yo sèvis yo tou konprann ou yon pakèt afè yo ye bay, mwen m pa al nan mande moun ap mande moun ti woulib ap bay. Enben, w ap kite pitit la lakay la pou l mouri a fyèv la pou l dezidrate la lakay la? Patnè m gon lòt patnè m te ka mande misye prete machin li an misye al travay menn. Ou wè kote pap travay mete chita parese chita nan baz. Ah dja ok m pral pale a misye si misye m pa konnen pale yon sèl chanson sèl vèb ou gen pap travay. Parese pase ki vin nan peyi ap mache nan baz tout jounen. Wi, m ka ede w? Bonjou vwazen. Bonjou. Kòman nèg ye la? M la wi. Kòman fanmi yo ye? Di sa w ap di a vit si m ka ede w. Non, mwen mande kòman w ye, si tout bagay anfòm vwazen. Enben m reponn ou wi, mwen byen. Yon bagay wi m te vle pale avè w la silvouplè vwazen. E. E. Wi, pale vit mesye. Pitit mwen an ki pa two byen epi bon m konn se yon bon moun ou ye. Epi m di bon èske ou pa ta ka, paske nou pa gen kòb pou n ta ka peye bis ou konprann oubyen menm rele anbilans. Epi patnè m nan, misye al travay, misye pa la, misye konn prete m machin li an, misye pa la, kounye a m di m pa konnen si ou pa ta ka, silvouplè ou ka gentan al depoze m lopital a pitit la, paske pitit la pa bon menm. M pa konn si w ka fè sa pou mwen silvouplè. E sou ki machin? ti machin ou an, tankou. Se pa machin, lè m ap sot travay lòt jou, w t ap trete m nèg sal, m pa janm pa sal, e machin nan ti bwat fresko, m di w machin nan an pàn pandan m ap sot travay, ou di machin sa pa ka pa an pàn, e koulè do rat sa. Kounye a w bezwen ti machin pou w al fè ki pou al lopital. Non, ou konnen vwazen, se yon konsèy tankou m te ba ou, e pa pou mal non m te di w sa. Ou konn bagay pase, ou pa bezwen ap repete bagay pase, ou konprann. Eskize m pou sa m te di a si l te deranje w. Ah, monchè m pa nan eskize ansanm avè w frè m. E mwen menm m se yon moun, moun Bondye m ye, mwen ka eseye tande w paske w pale de afè timoun. Timoun nan, li p ap gen menm entansyon avè w, li p ap gen menm atitid ou genyen an. Ou pa ka wè m nan lari, mwen sot travay, ou pa konn ki tip de travay m ap fè, pou w ap kritike m kounye a pou w ap vin di m se pou byen m ou te ye. Alè pandan w di se timoun nan, pa gen pwoblèm, m pral pran kle a andedan, m pral depoze timoun nan la. Men mèsi anpil vwazen. Ou pa bezwen di m mèsi monchè. Mèsi w la pa itil mwen frè m. Tann mwen la m ap vini. Anben oke, oke vwa. Ann ale. Ok, ok. Mache. Ok, ok. M ap fè sa pou ou paske se timoun nan w di a wi. Men pa ou menm. Vwa, ou mèt rantre vwa. Rantre non vwa, kay pou ou wi vwa, rantre. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, men pitit la wi, pitit la fè byen wi, gras Bondye, gras vwazen an. Sa va bèl? Bonswa madam. Oh bonswa vwazen kòman w ye? Mwen trè byen. Bon mèsi anpil wi vwazen. Pa gen pwoblèm. Paske pitit la te vrèman pa byen, l ap touse, li gon fyèv cho sou li, vant li ap fè l mal, m pa t wè mwayen pou m te ale nan ijans ansanm avè l. Mèsi bokou anpil. E bon moun, vwazen bon moun. Oh mèsi. E Gad kòman w janti epi ou gon bon madanm lakay ou epi ou menm nan lari a ou tankou tinedjè. E pa de trip misye trip sou mwen òtrefwa non poutèt mwen sot travay. E pa de pawòl li pa di m. M wont lè yo di m sa. Ah wi? Ebyen li menm li pap travay non, se chita nan baz, se sèl sa lap fè, sinon pitit la te ka malad, pitit la te ka malad la m te jwenn yon 10 dola m peye machin, yon 3 dola m peye machin ansanm avèk li, m pa ka jwenn li paske li menm li pap travay, se mache chita nan baz, soti tout jounen, fè jounen deyò ap antre minwi andedan kay. Ah bon? Janm wè misye tap pale nan lari ap kritike m m toujou sal nan lari a, mwen m kwè se yon moun ki gen nan menl wi. Kòl ye la. Jan w wè la konsa. Konsa l ye. Vwazen non, sa m te di w la se pa t yon bagay pou w te fache. Ou gen dwa konprann sa mal. Pa kite l pran kot papa l non, yon bèl timoun konsa. Non, chita, bon, vwazen. Chita non vwazen, bon, m pa konn non an non, nou la lontan, konnen w pa etranje pou nou. Chita non. Enben ok. M pa konnen non an. Men se kòman w rele menm wa eskize wi mezanmi. M rele Roland. Ah Roland, mesye Roland. Wi. Salut. Bonjour monsieur. Oui, bonjour. Ce monsieur authentique? Oui, c'est authentique. Ok, livraison pour vous. Livraison. Oui. Ça, c'est 26 10. C'est ça? Oui, oui, oui. Juste. Non. Ok. Ann sou 2. Ok, mesye. Ok. Merci. Bonne journée, monsieur. Bonne journée à vous. Ok. Ok. Au plaisir. Sa sa ye la ou santi? Se yon soulye m te kòmande wi epi yo vin livre l. Kòman soulye a? Soulye, soulye pou m mete, m te kòmande. An nan sa nou ye la ou nan kòmande soulye? Men pitit la sot malad la, menm yon konprime, yon ti konprime m pa ka achte ba l bwè, yon ti siwo m pa ka achte ba l bwè. Se vwazen an k rann nou sèvis ki lage w lopital la ansanm avè li, menm 3 dola 50 m pa ka jwenn peye yon machin pou m al lopital la, ou nan kòmande soulye? Men, si m te bezwen bagay la, m pa ka kòmande l pou m ba l ay? Kay pa, mwa kay pa ka peye, m pa, frijidè vid, pa gen anyen pou timoun nan manje la. Donk se pandan vwazen an la pou te repete tout bagay sa? Men ou menm tou pa wè se pa lè pou kòmande soulye a. Se pa jodi a m kòmande soulye a. Whatever kilè w te kòmande l la, ou pa nan nesesite soulye kounye a. Chak bagay yo gen lè yo. M wè soulye sa vwazen. A yon gwo mak wi. Bay soulye kout 400, 500 dola wi. E sa yo m mete. Men bèl lap sone ankò. Lòt livrezon ankò papa. Soulye sa men ni wi. Oh. M pa gen randevou a. Yon lòt livrezon ankò. Se sa wap mache fè. Wap pitit ou ap mouri ak grangou menm li gen fyèv, grip menm yon ti konprime ou pa ka achte wap kòmande soulye 4, 500 dola anliy. Wè soulye sa New York li sòti. 4 a 500 dola koute wi. Moun papa pa reskonsab. Hi. Hi. How are you? I'm fine. And you? I'm fine. I come for the money. Men lòt kay la vin chache kòb kay la. Men ni. Sir, I know, I know. Se pou pale, se pou di se nan baz ou chita ou pap travay, parese. Come on. Sir, we have, can you give us more time because, can you give us 2 weeks more because right now I'm looking Ou pa ka vin nan yon peyi se for jobs, I can't find jobs and things are really, really complicated for us. Can you just give us a little time so I can find the money because right now I don't have the money, sir. No, you have to pay now. Bon, jèn de nos jours, kòman yo ye konsa? Bon, pou mesye a ap òdè soulye 5, 600 dola, bon li gen kay pou l peye, timoun pou al lopital li pa ka al lopital. Bon, kòman yo ye konsa menm? Non, jan w wè l la frè m nan vwazen mwen, se sèl sa l ap mache fè, kòmande bagay, chita nan baz, bwè kleren, kounye a lè w pran desizyon, desizyon w vire do kite li, y ap di w ou pa gen pasyans, ou vin nan peyi a, ou lage moun nan lè bagay la pa bon, men li menm moun nan pa konn sa w ap soufri lakay ou. Ou te chache w pa jwenn nan. Ou chache, kote w chita nan baz tout jounen an se la l ap vin jwenn ou? Se travay, se ou k al chèche travay oubyen se travay ki vin chèche w? Jenòm, met kò nan lari, chèche travay pou fè. Ou vin nan peyi depi w rive w jwenn yon seri jenn gason ki te deja nan peyi a tout afè yo regle, ou menm se mache menm kounye a menm mwa kay nou pa ka peye, fè moun ap vin fwape pòt timoun malad nan men w. Imajine w si se pa t Roland nou te jwenn la ki te pou mennen pitit la lopital pou nou, nan ki nou t ap ye? Wè mwen menm la, Nenpòt operasyon timoun mwen ta di l ap fè. Nan peyi a, w ap wè m ap pase. Nenpòt sa timoun mwen ta gen bezwen, a rad sal yo te wè m lòt jou a, m ap ka fè yo. Al chèche yon travay pou fè. Nan peyi a, n ap wè m ap pase. Sispann voye bouch nan koze moun. Lè w wè moun nan lari, w ap di moun sal. Gade jan madanm nan ap fè w pran desepsyon. Jèn gason yo ap pran wont devan madanm ou. Ban m di mèt kay la ke mwen menm, mwen. You know what? I'm gonna pay the money for you. Follow me. Come. Ou pa wont kounye a menm kay ou rive se moun ki pou peye pou ou menm anyen ou pap regle non peyi mache nan baz gade pase. Anpil fwa, gen anpil moun ki toujou la pou yo kritike w, jije w, pale w mal sou fason w ap viv. Se kòmsi vi w se te vi pa yo. Li toujou pi fasil pou yo di de ou lè yo pa nan reyalite a. Gade, kèlkeswa travay w ap fè a, depi l legal, fè l ak diyite. Paske wè, moun sa yo k ap pale w mal la, pi souvan, vi yo pa pi bon pase w. Pa kite pyès moun rabese w, pyès moun fè w santi w pa gen plas ou nan sosyete a. Yo vle toujou ba w direksyon pandan yo menm yo egare sou chimen lavi pa yo. Gade, pa eseye ap viv pou fè moun plezi. Viv lavi w toutotan w pa deranje pèsonn, malgre siksè w ap toujou fè anpil moun mal. Se te Otantik, tèt libreri bouch diksyonè a. Baw!